Nan zòn Gran Ravin, ou se yon jèn e nou wè w gen zam nan men w. Kisa k koz sa? Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Sa vle di, ou wè la, n ap fonksyone nan zòn nan, gon yon eta de leta nan peyi an. Sa vle di, lè w ta vle chache yon ti aktivite pou fè, e menm yo menm k ap bay lòt nèg zam ki pou konbat zòn nou an, ki pou kraze zòn nou an, ki detwi zòn nou an. Ou wè sa m vle di w la, sa vle di zòn nan, nou menm, nou pa ka lage l paske gen yon ekip inosan ladan l, menm aktivite pa yo, yo bezwen al regle, yo pa kapab. Si nou menm nou nan zòn nan la, nou wè inosan yo pa ka regle aktivite yo, e sa pou n fè pou n kraze lòt zòn ki anfas nou, pou inosan nan zòn nou yo ka regle aktivite yo. E sa nou oblije fè. Men zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Bon m pa ka jwenn travay. M pa gen anyen m ka al fè non. Tout kote pou m ta pase pou m ta al chache yon ti travay, yo bare l. Leta bay nèg yo zam pou nèg yo bare nou. Sèl en n te gen kòm wout, si n ta vle ale gen yon ti aktivite oubyen paran nou ta vle ale gen yon ti aktivite, yo bare nou. Nou vin pa ka al regle anyen. Yo met yon pil sab nan en an, pou n ta pase, n pa ka pase kounye a. Gad kiyès k ap ba nou manje maten, midi e swa. Yon sèl chèf nou gen nan zòn nan, li k ap ba nou manje. Sa vle di, si li menm li pa jwenn yon aktivite pou l voye, pou l ba nou manje, kisa n ap fè? Kounye a, nou oblije kenbe zam pou n kraze zòn nan, pou n jwenn manje pou n manje. Pandansetan, wè tout nèg sa yo avè nou la, yon ekip timoun yo ye. Timoun 15, 16, 17, jiska 20, 21 an. Sa vle di, e pa zam nan n ta renmen kenbe. Ki laj ou menm? Mwen menm, m apèn gen 21 an. E pa zam nou ta vle kenbe non. Pa zam nou non, yon ekip ti bebe n ye. Èske se yon pwofesyonèl ou ye, ou t al lekòl, eksetera? Wi. M t aprann metye nan Don Bosco a la, sou Bisantnè a la. Sa vle di, wè sa m di w lan, m pa ka sòti, m al regle aktivite m, m oblije lage l konsa. Ki metye w t aprann? Monchè, m t aprann kouti. Ok. Wè sa m di w lan? Sa vle di menm jan zòn nan vin ye a, mwen m pa ka fè anyen, m oblije lage l konsa. Men se kisa w ta swete menm? Monchè, m ta swete kòmsi pou Leta kreye yon aktivite antre anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki kenbe zam yo depoze zam yo pou yo kreye aktivite yo bezwen kreye a. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Ok. Zam sa se ki non l? On AK 47 ki nan men m lan. Sa menm Babilòn nou pa Menm Babilòn, AK 47. Menm Babilòn nou pa pè a zam sa la menm. Toutotan Leta pa chwazi met yon metye anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki vle bay metye yo, wè sa m di w lan, sa, gade, whatever Leta k vin la, n ap devore l a kout bal menm. Ok. Dakò, mèsi. Bò isi an pa gen wout pou n mache. E nan yon tou yo mete n. Nèg Tibwa, nèg dezyèm avni yo bare n, nou pa gen kote pou n fè. M gen pitit mwen k ap fè trafik moto, yo tiye l. Kounye a la, e li menm ki te pwòch mwen, e li te tout mwen. Yo tiye l, yo etire l nan men m. Kounye a yo lage m nan chen an. Tankou nèg Tibwa, nèg dezyèm avni, se yo menm ki gen pouvwa, nou menm nou pa gen pouvwa pou n mache, pou n fè oken anyen. Nou pa gen wout, menm lè n ta gon moun ki mouri, nou pa gen kote pou n pase a moun nan. Yo bare, menm lè w pase anlè, yo al bare w anlè. Ou fè isit, yo bare w isit. Nou pa gen kote pou n pase. Men mezanmi fòk gen jistis nan bagay sa yo paske moun nan pran inosan l touye l li boule l li rache l tout sak fèt tout se gran ravin e gran ravin pa chache kont gran ravin pa anmèdan ou mache la moto ap pase yo kanpe moto a pou yo fouye pou yo mande w kilès ou rekonèt nan zòn men pa gen bagay sa yo hein tout moun se moun e pa bèt nou ye yo pa ka bouche wout nou pou n pa gen kote pou n pase kòman sa se fè hein. Depi konbyen tan wap viv anndan gran ravin madam? Bon mwen m la depi an m pa sonje. Men ki diferans ou fèt ou fè ant ane ou tap viv la avèk kounya? Nou pa gen anyen paske nou pa gen nou pa gen kote pou n al fè aktivite se chita n chita yon sèl kote. Li pa toujou konsa? Non. Men madam si wap voye yon mesaj bay leta kisa ke lap ye? Pou jistis nou, pou yo ban n jistis nou, pou n jwenn wout pou n pase, si n gon moun ki malad pou anbilans rantre nòmalman vin pran l. Dakò mèsi. Dakò. Monte m ye, silvouplè. Monte m ye, silvouplè. Mwen m bezwen pou bon mwen menm, mari m depi avan yè l soti l pa t rantre. Kote l pral pase, l pa gen kote pou l pase. Zòn nan m bezwen pou bon pou dezyèm nan, bon pou katriyèm, twazyèm. Tout bagay fon sèl mwen menm m bezwen pou n avanse. Paske depi avan yè mari m soti li pa ka antre, dèske li pa gen kote pou l pase, chak l ap pase se fant pou l jwe. Ki bagay sa? M pa nan bagay sa. M bezwen pou zòn nan anpè, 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 tout moun pase de, a wè. M konn al nan kanaval tout dizyèm nan lari men konnya depi l fè uitè setè moun pa ka nan lari m bezwen pou zòn nan anpè pou lapè a dezyèm nan pou l anpè pou moun jwenn kote pou yo pase. Konbyen tan w gen nan gravin? M gen dizan. Dizan m gen la. M gen nan gran ravin men dizan tankou dizan m al viv kout bal nan tèt mwen vire tounen kè m ap sote m gen dwa kouche konsa epi m ap fon ti dòmi bal reveye m ki bagay sa m bezwen pou twazyèm nan anpè. Ok, m fini. Èske l te toujou konsa? Non, li pa t konsa. Li pa t konsa non. Jis li te yon ti jan. Ou wè sa m di w lan? Tout dizè m konn nan lari, m ap sot Channmas, m ap vin lakay mwen. Bon, konnya, si sizè pran m nan lari, m tou dòmi kote m ye a wi. M pa ka rantre kote m pral pase. Zòn nan, m pa konprann li, m ta renmen pou l bon, e pa yon ti jan non, pou l bon. M ta renmen pou twazyèm nan gen lapè ladan l, ok? Enben mache douvan nou al pale. Sitiyasyon konplike pandan ke nou nan Gran Ravin. Sitiyasyon ki vrèman dejenere nan moman nan Gran Ravin. Nou gen yon jounalis ki pran bal. Sitiyasyon ki konplike. Patat! Patat! Ey, vin vin dirije m. Nou fini? La, nou gen mache a, mache a kraze, nou pa ka konprann pou mwen. Se leta ki te fè mache a ban nou. Men se pou mwen, e pou leta ranplase mache a nan plas li. Men èske nou ka chita la pou mache ap vann nan mitan lari, moun ap vann nan lari dè pòs. Si gen yon afwontman, kouman moun nan pral fè? Nou bezwen mache a. Nou bezwen yon antantman pou mache a pri pou moun, tout moun ka al vann nan mache. Men kiyès ki kraze mache a? Hein? Kiyès ki kraze? Pèp la. Krisla, Krisla kraze mache a. Se twoup Krisla ki kraze mache a. Ou konprann sa m ap di w? Krisla kraze mache a, li pran twoup li yo, li kraze mache a. Menm gon estasyon, se sa m di w, estasyon ki konn fè boulva la, tande. Nou konn parèt la, nan parèt la, nou pran machin, yo mete nou Kwabosal. Krisla desann la, li kraze mache a plat. Ou wè kote malere, malerèz yo ap viv la. Sètadi ke nou menm, nou pa nan gouvènman. Menm si Krisla ta nan gouvènman, e pa konsa pou l ta fè sa. Men fò l, si se yon imen li ye, fò l ta bay malere, malerèz yo yon chans. Tande, Krisla, e pa priye n ap priye nan pye w, men nou mande w yon chans. Tande, sispann boule moun Krisla. Tande, ou menm avèk Bat Pilat, kòm e nou menm ki chèf, e nou ki nan gouvènman, e nou k ap kraze brize, men nou mande w yon chans. Tande, nou mande w yon chans. Nou ta renmen pou mache a ouvri. Ou ka avanse? Ou ka fè ti avanse. Talè, pa vire l sou bò konsa non. Talè, pa vire l sou bò konsa non. Sa w pral fè la? Genlè tire w pral tire? Pa tire m ap tire non. Fè ti avanse nan met sa la. Atansyon pou pa pran nou. Non, nou pa pran. Kounya nou ka voye prent kamera sou nou, lè nou wè tout sa nou bezwen. Ay, se nèg sa yo. Non, yo pa la non. Sa vle di vle m pa vle nou pa ka fè yon nèt. Konsa m di nou, isi ap desann. Pandan nou ka voye, nou ka vire gade anlè. Konsa m di nou. Kijan blòk sa rele? A e blòk pou moute bò lise nan Tibwa. Ah, ok. Non. Non, m ap fè ba nan lakou avè l. Non.